Izolan, mesaj ou fè pase a, m te ka konprann li wi, e m te ka asepte l. E si ke ou pa t nan manifestasyon pou voye prezidan Jovenel Moïse ale, jiskaske nou menm arive tiye l. Jodi a la, pa gen kwèdèk ap vin fè ti bout videyo, ap vin fè live, vin voye ti mesaj sou rezo sosyo bay bandi. Pa gen ti kwèdèk sa la. E pou nou met grenn nan mouda nou, jan nou te fè l lè Jovenel Moïse te la, pou nou pran lari, pou nou kwape bandi tou, pou nou voye bandi ale tou, pou nou tiye bandi tou. E sa pou nou fè. Pa vin egare pèp la la. Fin rele bandi nan telefòn, negosye avèk yo, antann nou avèk bandi, apre sa, vin egare pèp la la. Pa gen sa. Jan nou te fè manifestasyon pou nou te voye Jovenel Moïse ale a, e met grenn nan mouda nou mesye, pou nou pran lari tou, pou nou voye bandi ale, kwape bandi tou. Pa vin egare yon ti pèp ki deja egare. Ti grenn ki gen konesans yo, yo wè. E n ap pale. Nou wè e n ap pale mesye. Nou rann pèp la fou. Nou rann yon nasyon fou mesye. Ou kwaze ak dyaspora la, l ap mache a pye, ou jwenn l ap pale pou kò l. L anndan machin li, l ap pale pou kò l. Li vin fou paske l gen yon grenn ki nan sitiyasyon ke Ayiti ap viv la. Nou mechan mesye, e n ap peye sa. N ap peye sa chè. Jodi a la, zòn kote w sòti nan dlo, ou met tèt ou deyò. E lè Matisan te nan dlo a? E lè Dèlma te nan dlo a? Kanaran, Jerizalèm, Onavil, pèp la pa t ka viv. Kisa w te di? Jodi a la a, kote w sòti a tonbe nan dlo. Ou vin met tèt ou deyò, vin voye ti mesaj ba bandi. Pa vre, nou p ap pran sa. W ap met grenn nan mouda w, jan w te fè l lè Jovenel Moïse te la, pou w pran lari tou, pou w kwape bandi. N ap jwe mizik pou bandi, n ap jwe pwogram pou bandi, kiyès moun ki bandi? Jovenel Moïse ki bandi. N al jwe pou bandi. Bandi met gwo galil bò kote nou. Kiyès moun ki bandi? Jovenel Moïse ki bandi. Jodi a men. Men bwa kale a mesye. M sonje m t ap pale avèk yon ansyen senatè. Ansyen senatè a fè m konprann ke Arab, pa ouvè kò w konnen ke w ap viv nan yon peyi san papye. W ap viv nan yon peyi ilegal. E si yo voye w Ayiti sa w ap fè? Yo voye m Ayiti, yo voye m Ayiti. Kisa k pase? M pral nan peyi m. M pa ka al nan peyi m. An la a gon presyon tou mesye. Bon, te kwè viv nan peyi ilegal la, se nou k mete m nan viv nan peyi ilegal la mesye. Nou te vote nou pou n al ranje bagay yo, angisa se gate n gate bagay yo. Nou te vote nou pou n al trete bagay yo byen, angisa nou maltrete bagay yo mesye. Si yon Ayisyen ap viv nan peyi etranje san papye jodi a, se nou k koz. Li pa ka yon fawouch antanke yon ansyen senatè anndan yon peyi. Jodi a n ap fete yon Ayisyen ta sipoze kat idantite nasyonal li. Li pa t dwe paske l ap viv nan peyi blan. Jodi a n ap fete yon Ayisyen ta sipoze paspò l paske idantifikasyon nasyonal li, li sou li. Li anndan paspò a. Men, nou menm mesye, akòz de jan nou kriminèl, nou egzile yon pèp, nou fè yon pèp ap pase mizè nan peyi blan, nan peyi etranje. Nou mechan, n ap peye sa mesye. N ap peye l, n ap peye l chè. Pwoblèm ki genyen an, nou pa renmen peyi nou. E peyi a nou pa renmen, nou pa sansib pou peyi a. Si nou te sansib pou peyi a, e pa konsa nou t ap fè bagay yo. Nou pa sansib pou pèp la, nou pa sansib pou nasyon an. Plezi nou, se achte kay nan peyi blan. Plezi nou, se voye pitit nou al viv nan peyi blan. Epi pitit malere, malerèz ki te vote nou an. Malere, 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 malerèz ki te vote nou an, yo nan lamizè, y ap benyen nan lamizè, y ap fè mizè babay chak jou. Kòman nou santi nou jodi a mesye? Nou manje sexy. Kòman nou santi nou jodi a mesye? Nou manje H-Taliban. Nou di l t ap jwe pou gang. Nou di se ak gang li jwe pwogram ni pandan se tan sa anpil nan nou menm gwo tèt sa yo n ap jwe pwogram pou gang. Poukisa nou pa mouri tou? Paske l se pitit malere, paske l se pitit malèrèz, nou lage l atè jan n lage l atè a la, nou sakrifye l jan n sakrifye l la la, nou pa sansib pou nasyon an, nou pa sansib pou peyi nou. Jodi a la pa gen bullshit voye ti mesaj sou videyo, fè ti videyo voye sou entènèt bay bay bandi. W ap met grenn nan mouda w tou Izolan, w ap fucking soti nan lari, w ap fè manifestasyon jan w te konn fè l lè Jovenel Moïse te la. Nou te konn tande lontan, nou pa t konn wè. Jodi a la, nou tande e nou wè. Nou konn bagay yo. W ap met grenn nan mouda w, w al fè manifestasyon jan w te fè l lè Jovenel Moïse te la. Pa gen ti bullshit sa. Jodi a la, Akayè pran dlo. Ou met pye w deyò. Pa gen sa. Kote w te ye lè pèp Matisan te pran lari? Ti bebe sou do, granmoun sou do, granmoun ap baton an. Kote w te ye? Ou pa t ka voye mesaj tou? Ki kote w te ye lè Onavil, pèp Onavil la t ap dòmi nan lari, te oblije plonje Dèlma? Malgre yo plonje Dèlma, yo pa jwenn yon souf, paske bandi a plonje dèyè yo Dèlma toujou. Kote w te ye? Ou pa t ka voye mesaj? Jodi a la sa k ap fèt la la mesye nou konnen yo. Fin mare konbinezon avèk bandi, vin fè tèt nou parèt pou fè konnen nou bon. Nou pa bon! Nou pa wè kisa nou fè Fantom, nou kouri dèyè l, nou fè konnen se li k gang. Paske l pa vle obeyi avèk nou, paske l pa vle antre nan koripsyon, nou fè konnen se li k gang. Nou kouri dèyè l, nou fè l pa ka viv nan peyi a. Se sa nou fè. Depi moun nan pa vle antre nan koripsyon, depi moun nan pa vle asepte avèk nou nan jan de zak malonèt sa yo ta fè a, nou kouri dèyè l e nou fè pèp la wè se yo k pa bon. E pa t janm vre. E pa t janm Fantom ki te gang vre. E pa t janm Fantom ki te vòlè vre. E pa t janm Fantom ki te pa t bon an vre. Se nou k pa t bon an. Tout sa k pa t bon yo rete anndan peyi a ap viv. Men tout sa k bon an yo, nou fè tout kouri. Nou fè tout kouri kite peyi a. Nou mechan, nou kriminèl, n ap peye sa chè.